Nou kontan maten an pou nou wè chak frè e sè nou yo ki la pou la premyè fwa. E si e sèten ou lakay ou. Amèn. E pòt ouvèt pou vin adore Mèt lavi a. E maten an nou genyen frè Jil maten an ki sere anivèsè maten an. Alò frè Brunel pa fè bagay konsa tande frè pam. Li pa bon konsa zanmi pam. Pa fèl ankò. Alò m ta swete nou make dat la pou li. E pou l pa sere l ankò jodi a 5. E paske yonn k ap pèfòmanse anndan avèk nou andedan e 5 jen. Ane pwochèn si Dye ve n ta renmen sa fèt yon lòt fason frè Brunel. Paske ou merite sa. Nou gen yon potorik gason ankò avèk tout madanm ni e n ap mande pou Bondye beni yo e sitou frè Doristan e frè Blanc k ape non frè Blanc wè maten an nan banyè a li t ap mande kilès gwo jènjan pou vin pran banyè a li kouri leve rapid l al pran banyè a donk jodi an se anivèsè li double. 2 Samuel chapitre premye le vèsè 11 a 17. Ou menm ki gen bib, ouvri avèk nou paske nou pa ka ba w nimewo bib pa nou an, paske nou pa gen liv Segond, e si m pa ka gen moun ki genyen l, se 461 nan bib pa m nan. Nan bib pa w la, m pa konn liv Segond an. Nan 324 nan Louis Segond an. 2 Samuel chapitre premye, le vèsè 11 a 17, nou li konsa, David saisit ses vêtements et les déchira, et tous les hommes qui étaient auprès de lui furent de même. Ils furent dans le deuil, pleurèrent et jeûnèrent jusqu'au soir à cause de Saül et de Jonathan, son fils, du peuple de l'Éternel et de la maison d'Israël, parce qu'ils étaient tombés par l'épée. Le verset 13. David dit au jeune homme qui lui avait apporté ces nouvelles, D'où es-tu? Et il lui répondit, Je suis le fils d'un étranger, d'un Amalécite. 14. David lui dit, Comment n'as-tu pas craint de porter la main sur le oint de l'Éternel? Et il lui donna la mort. Et David appela l'un de ses gens et dit, Approche et tue-le, et tue-le. Cet homme frappa l'Amalécite qui mourut. Le verset 16, et David lui dit, Que ton sang retourne sur ta tête, car ta bouche a déposé contre toi, puisque tu as dit, J'ai donné la mort à l'oint de l'Éternel. Le verset 17 pour finir. Voici le cantique funèbre que David composa sur Saül et sur Jonathan, son fils, parole du Seigneur. Amen. Disons, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Béni soit l'Éternel. Donk nou gen pou tit maten an, gen yon tèm maten ki di, pa mete men w sou, pa leve men w sou wen Bondye a. Amèn. Pa leve men w sou wen Bondye a. Istwa Sayil e istwa David se yon istwa ki long anpil pou ou menm ki konn istwa sa a. Sayil se premye wa ann Izrayèl e ki genyen non Sòl, lè w genyen non, ou gen Pòl ki te gen non Sòl, e ke lè w vin jwenn Sayil, ebyen ki abouti de Sòl. Donk, ki sa k vin pase Sayil? Sayil te wa ann Izrayèl, premye wa ann Izrayèl, e ke pandan Sayil li fè fas kare avèk le pèp Amalèk, e ke de pèp sa yo vin tonbe nan lagè youn kont lòt. Lontan, o tan de wa, lagè pa t difisil pou fèt. Se nenpòt ti bagay ki genyen, lagè pete. Egzanp, legliz Pannkotis nan Maranata e legliz Asanble de Dye, yon manm legliz Asanble de Dye gen pou l al legliz Maranata, ebyen gè pete antre de kan sa yo, vin pa t gen sa k rele yon antant ki te genyen. E ke sa k vin pase, le peuple d'Israël et le peuple Amalek vin tonbe nan yon difikilte. Sa k vin pase, ebyen, de kan yo, yo vin ap pote boure, pote boure, pote boure. Men Sayil te genyen yon seri de mesye ki te genyen cha lagè, e ki te genyen mesye k t ap ba l sekirite. Ebyen, Sayil li pase lòd, pase men pran pèp Amalèk la. E ke pandan ke lagè kòmanse pete, mesye yo kòmanse goumen, nèg ap mache pran nèg, zam ap tire, flèch ap tire. Epi, menm kote a, anpil nan pèp Izrayèl la te tonbe antanke sòlda. E ki sa k vin pase? Lè Sayil gade, li wè pèp Izrayèl la, li tonbe an feblès, e pèp Jida li menm, l ap monte an kantite. Poukisa l diminye? Se paske gen anpil ki te mouri nan pèp Izrayèl la. La menm kote a, lè Sayil voye je l, li wè se li menm sèlman avèk yon sòlda, e li te gen twa pitit gason, toule twa nèg sa yo gentan pase pa lanmò. Jonatan te genyen kòm bon zanmi l, kòm pitit li, Jonatan tonbe, e lè l gade l wè sèlman li menm avèk yon sòlda, li di sòlda a, Tiye m! Sòlda a di, Non mèt, mwen pa ka fè yon bagay konsa, paske se mèt mwen ye. Li di, Monchè, mwen di w tiye m! Gen devan, gen devan yon sitiyasyon rive, lanmò twò piti. Amèn legliz la. Lanmò twò piti. E ke lè sòlda a wè, lè Sayil wè sòlda a p ap tiye l, li kanpe javlo a konsa, epi l monte, alò m kouri rapid avè w, li monte anlè, epi l lage kò l. Li tiye tèt li pou kont li. Lè sòlda, men si m avè w, gon gè pete devan, antanke anj de lasanble, devan blayi ak polis, monchè m chèche yon mas, m pete yon mide a, m pati. Konbyen moun k ap ret avè m, k ap rete, ap ret gade si m ap tounen? Menm kote m file a, gen moun k ap file dèyè m. Paske si yo di a monchè anj lan kouri, sa p ap fè mwen menm. M ap kouri tou. Ebyen, lè misye gade, li wè Sayil monte, epi l desann sou flèch la, li tiye tèt li. Kisa l fè? Misye ale, li monte tou, li tiye tèt pa l tou. Ebyen, gen youn, yon sòlda, alò li met tèt li kòm yon etranje, pandan l pase, li gade l wè Sayil tonbe, Jonatan tonbe, e chèf Sayil la tonbe. Li kouri l al kot David, li di David konsa, Monchè, sitèlman gè a pete, gè a move, pandan m ap pase, m wè Sayil kanpe sou epe l, li prèske tonbe, e lame Amalèk la toupre misye, li prèske anvayi l. Sayil rele m, li di m tiye l, mwen pase epe m, mwen koupe tèt Sayil. Trè inosan, yo pa t bon nouvèl bay. Se pa moun ki tiye Sayil, se Sayil ki tiye tèt li. Paske l wè l angaje, li wè lanmò anfas, e si l kite pèp Jida tiye l, yo pral chante viktwa sou li, enben l tiye tèt li avan. Lè misye rive devan David, misye gade wè wa David, li di David, m vin kote w, m vin kapab rapòte w yon nouvèl, pot nouvèl ba ou. David di, di m non. Li di David, m pase nan bò Manbre lòt bò a, mwen jwenn Sayil kanpe sou epe l, misye prèske tonbe. Li rele m, li di m vin kote l. E lè m rive bò kote l, li di m pou m tiye l. Ebyen, m pase manchèt mwen, mwen koupe tèt Sayil. David di, e vre? Li di wi, di monchè w byen fè wi. Ou pa mal fè sa. Menm kote a, David rele kèk grenn sòlda. Li di, gade, pran misye, etenn lavi misye pou mwen. Paske kòman w ta fè di m pou pa krent pou w leve men w sou wen de Letènèl? Alò, si l te di, mèt, men mwen yo tiye Sayil wi. David konn kisa, kòman Dye ta reyaji ak David. Malere inosan, l pa konn anyen non. Men l di ke se li menm ki tiye David. Kounye a sa k vin pase, David tou fè tiye misye. Istwa anpil, mes bien-aimés, istwa anpil. Pa leve men w sou wen Bondye, pa leve men w sou wa Bondye a. Le pli souvan ou gen dwa pa pran sentiwon w, ou pa pran yon baton, men avèk bouch ou, Dye ka modi w wi. Avèk bouch ou ka pale sèvitè Bondye a mal. Ebyen, sa Labib di nou la, David di avèk jenòm nan, An, se ou menm ki pote nouvèl la? Ki moun ou ye? Misye di, Mwen se yon pitit moun etranje, ras Amalesit. David di, Kòman fè ou pa pè pou leve men w sou wen Bondye a? E menm kote a, David fè rele kèk mesye pa l yo, li di mesye yo vini, apwoche vin jwenn mwen e tiye misye. Pran misye, nou mèt tiye l. Ebyen, se sa ki vin rann moun Amalesit la, li te vin pase pa lanmò. E David di konsa, Se pou san w tonbe sou w ankò, paske se bouch ou ki mete w la. Leplisouvan, gon moun ki tonbe nan tripotay, se ou menm ki koz, piske m pase yon kote m tande y ap di, hein, y ap di, ebyen m pa konn pye bagay la avèk tèt bagay la, kisa m fè? M gentan al rapòte. Sa vle di sa ki di, inosan peye pou koupab. Se pa li ki tiye David, e Sayil, men piske l pote nouvèl bay Sayil, e li pote nouvèl bay wa Sayil, ebyen la kounye la, sa vin pase, li di oke m te wè wa a kanpe, l ap tribiche. Li di l tiye l, mwen tiye l. Le vèsè 16, li di konsa ke, et David lui dit, que ton sang retombe sur sa tête, car ta bouche a déposé contre toi. Sa fè fò w korije bouch ou antanke kretyen. Lè w wè, fò w pa kouri pale. Lè w tande, eseye koute byen, e menm lè ou konn bagay la nan bon sans li, pa kouri prese pale, bouch ou ka kondane w fasil. Lè w legliz, ou vin aprann. Lè w legliz, ou vin fòme. Lè w legliz, ou vin retire yon seri de bagay, yon seri de abitid ki pa bon pou menm. Lè gen kèk kretyen, yo bouch yo pa korije, bouch yo pa gen limit, bouch yo pa gen brid, e ke la li di ke voici le cantique funèbre que David composa sur Saül et sur Jonathan son fils. La li te chante e antèman David e Sayil. David se sa l te fè. Sa fè l te ekri anpil, anpil nan sòm yo pou tande e chak sòm yo te gen sa k rele yon siyifikasyon. Et qu'il ordonna l'enseignement aux enfants de Juda, c'est la cantique de l'arc. Et il est écrit dans le livre de justice, de juste. Et l'élu d'Israël a succombé sur des collines. Maten an, avèk kantik sa David te konpoze, sa te vin fè l sonje lanmò Sayil, kòman l te pase. Lè Sayil mouri, pèp la tonbe kriye, pèp la an dèy, paske David te, e Sayil pa t trete pèp la mal. Sayil pa t lage pèp la pou kont li. Sayil te mete pèp la an sekirite. Sayil, lè lènmi an vini pou l anvayi, Sayil tou prèt pou l chaje cha de gè l yo, pou l di, gade, al anvayi. Maten an, istwa Sayil la li anpil. Istwa Sayil la anpil, anpil, anpil. Men pa bliye, jenòm sa ki enpòtan anndan pasaj la maten an, se bouch li ki te lakoz li pèdi lavi l san lè l pa t ko rive. Maten an, pasaj sa, al li l lakay ou nan 2 Samyèl chapitre premye, 2 Samyèl chapitre 2 e 2 Samyèl chapitre 3 ata chapit 5 lan, w ap jwenn istwa sa a. Sa trè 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 enpòtan e l mande koreksyon avèk lang yo, malgre Jak di se pou kretyen yo aprann bride lang yo, e Levanjil te bride lang li, li pa t kouri pale rapid, men li pa t ap mouri avan lè l. Maten an byeneme, nou lè kretyen, lè nou vin legliz, lè n lakay nou, nan mache a, nan travay la, nan lari a, nan tren an, nan bis la, aprann kòman n ap kontwole lang nou, le pli souvan zòrèy la konn tande, men sa te kondane tout kò a an jeneral. Zye eleman an te wè Sayil tonbe, sa te vin anpòte li al pote nouvèl ale. Li di sa, David di misye, monchè, se pa dwa w pou leve men w sou wen Letènèl. Le pli souvan, yon sèvitè Bondye, li rete yon sèvitè Bondye. Sa k fè l te di Pòl, gade, pa gen anyen pou wè nan zafè m, di pèp la sa, avèk sèvitè m nan. Lè l tonbe, se mwen k konnen. E lè l leve tou, se mwen k konnen. Maten an, ann nou eseye bride lang nou. Ann korije lang nou, korije bouch nou. Nou p ap pale plis. Nou fèmen Bib la. Maten an, si w ta bezwen yon grenn lavandyèz, si w ta bezwen yon grenn tripotay, ou mèt kite yon milyonè, kite yon ba, kite yon kanbiz tafya. Olye pou ta pè w lemond, men w pè kretyen an, paske nich bèt la ap vole, ou pa konn sa k mal, sa k femèl. Men anndan legliz, ou ta sipoze konnen mal ak femèl la. Bouch misye te kondane l. Men maten an, li pa bon pou n leve men nou sou wen Bondye. Non sèlman wa, non sèlman pastè yo, non sèlman evanjelis yo, men li pa bon pou leve men w sou yon sèvitè de Letènèl. David fache sèt, y antere Sayil sèt, y antere Jonatan, se vre, men yo mouri, yo mouri nèt. Pa gen anyen ki ka fè yo revni a lavi ankò. Yo te mouri avèk Bondye nan Kris, ebyen, yo gen lavi ki p ap janm fini an. Men si yo te mouri san Kris, pa gen lavi pou yo. Maten an, pa leve men w sou moun Bondye chwazi. Ni pa fè tripotay sou moun Bondye chwazi. Pa gade mal sou yon moun Bondye chwazi. Men, kontwole zafè w e kontwole avni w, kontwole pèseverans ou, kontwole Bib la, kontwole lavi Etènèl ba ou a, men pa kontwole lavi yon kretyen. Ke Lesenyè beni w.